Nan premye lye, nou mande gouvènman ameriken fè bak sou desizyon an. Nan dezyèm moman, nou mande Konsèy prezidansyèl la pou yo konvoke minis afè etranjè lan e li menm tou pou l konvoke anbasad ameriken an pou l vin di prèv ke l gen nan men l lè l di konseye prezidan Fritz Jean nan gang. E nou bay 3 jou pou minis afè etranjè a fè travay sa a. Si l pa ka bay prèv, nou mande pou konsèy prezidan an deklare anbasadè ameriken an oubyen chaje dafè ameriken an persona non grata. Nou tout konnen nan istwa limanite, diplomasi se te byenseyans avèk disiplin. Men nan sa m wè la a, depi 1804, pase pran 1915, rive sou prezidan Stime, prezidan Jean Bertrand Aristide, anpil koudeta, Ameriken pa vle stabilite lakay nou. Nou panse sa a se yon akwo pou peyi nou e nou dekouvri rezon moman sa n ap pale la a ki fè chaje dafè ameriken ale fò konsa, se akò oubyen se kontra Erik Prince gen avèk gouvènman Didier a. 60 milyon dola ameriken chak ane ki mete nou sou titèl, lè se li ki pral kontwole dwàn, kontwole DGI. Answit depi mwa mas, nou pa wè anyen ki fèt depi lè sa kontra siyen an. E se pou rezon sa yo, malgre Premye Minis Didier pa ka fè anyen nan anndan peyi an, nou pa gen stabilite politik, nou pa jwenn sekirite, moun ki te deplase ki nan kan yo ozabra, kidonk nou tèt anba. Nou pa ka konprann pou gen moun ki pa dakò avèk gouvènman an, yo sòti pou retire l e pou chaje dafè lan ap aji konsa. Nou wè ki konfli ki genyen antre Prezidan Trump avèk Kongrè ameriken nan kesyon bidjè lan. Malgre eta ameriken oubyen leta ameriken kanpe, malgre anpil enstitisyon Ozetazini kanpe, pa gen moun ki ka oze pou al foure bouch ou nan sa k ap pase antre Kongrè ameriken avèk Prezidan Trump. M sezi wè anbasad ameriken an oubyen chaje dafè ameriken an, non sèlman li ekri konsèy yo sou telefòn yo, men an menm tan ankò l ap ba yo lòd. E sa k pa vle pran lòd lan, li soti pou l avili yo, li soti pou l sal karaktè yo. Nou panse sa a, kòm yon lidè politik responsab, nou pa ka pran bagay sa a. Kidonk, douvan lemonn antye, nou kondane yon tèl atitid e nou di konseye yo, si yo pa pran desizyon sanksyone Premye Minis Didier Zeme, si yo pa pran desizyon sanksyone gouvènman ameriken oubyen anbasad ameriken an, nou kwè sa, non yo pral rete nan istwa pou bèl peyi an, pou lave vizaj nou, pou refè karaktè nou, nou mande konseye yo pran desizyon nesesè kont non sèlman Premye Minis Didier Fils-Aimé, men ikonpri anbasadè oubyen chaje dafè ameriken. Se te Mwen kite Pòtoprens, nou te vle opine devan laprès, pale, ekrit e televize e entènot nou. Mèsi. Senatè Moïse Jean Charles, anpil moun fè konnen chaje dafè yo toujou pran desizyon sa yo, se yo k ap pase nou lòd, ni lidè pati politik yo pou fè chwa yo, se toujou lòd nou toujou pran. Kisa w kapab di nou de sa? M pa pral di non, men se pa nou tout. E m ap di nou, si n gen malè konsèy la pa pran desizyon, moun pa menm bezwen ale nan eleksyon anndan peyi a. Nou sonje, 2010, te gen yon eleksyon. Ameriken yo di, reprezantan Nasyonzini an ki se Mueller te di, ikonpri reprezantan gouvènman ameriken an alepòk, sekretè deta Madam Hillary Clinton, li te di klèman, Yo pa te vle yon seri de moun nan kous lan retire yo. Jodi an, konsekans lan, n ap viv li. N ap viv fon Petro Caribe a ki fini. N ap viv se gang, moun ak zam ki pran tout peyi an. Men konsekans lan, epi mizè. Gade eta moun yo nan kan yo. Nou jodi a nou pa ka aksepte, kèlkanswa rezon an, pou se peyi Etazini k ap pran desizyon pou l di nou adwat, agoch. M pa konnen pou tout moun, nou pitit Desalin yo, nou p ap janm dakò ak sa. Se sa k fè, nou prezante nou devan laprès pou n di klèman nou kondane yon tèl desizyon anbasad amerikèn pran kontre prezidan Fritz Jean ki menm si li gen opinyon politik li, men sa pa regade anbasad amerikèn. Men, senatè, èske se pa paske depi aprè lanmò ansyen prezidan Jovenel Moïse, se entènasyonal la k ap prèske deside pou Ayiti, lè ke nou konnen Ariel, se te BINUH ki te sòti yon tweet ki te fè Ariel moute, e aprè sa ankò, kominote entènasyonal la pa bliye OEA e caricom vin mete CPT sa la. Èske w pa panse se paske se yo menm k ap fè chwa yo ki fè yo ka pran desizyon sa jodi a? Tande! Sèlman, depi 22 out 2022, nou lanse yon mobilizasyon nan 4 kwen peyi a. Erezman se nou ki la. M konn wè nou nan mouvman yo, lè n konn lanse manifestasyon yo, nou te toujou prezan. Nou rive yon moman, mouvman pral pran vrè wout li pou libere peyi a. Ansyen prezidan ameriken an, Joe Biden, li envite Ayisyen yo, li di Ayisyen yo, kite mouvman k ap fèt lan, fini, vini lakay li. Mouvman kraze.